Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo ebyen videyo sa nou sot gade avan se videyo Blondedy Ferdinand fenk soti ebyen videyo sa gen anpil diskisyon ki ap fèt sou li kote Michaelle di se videyo pal li ye se Blondy ki jis pranl ebyen gade ti videyo sa abòne nap tounen avèk plis esplikasyon avèk plis detay. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl Pam TV si ou poko fè sa nap envitew abòne chanèl la donk nou pa pral tèlman pale men nou pral fè w tande bagay yo de etap pa etap kote ke Michaelle li menm deklare e ap pale avèk yon jounalis kote ke lap esplike kisak pase kijan mizik lan te fè fèt kijan kontak yo te fè fèt e kijan bagay yo te arive aranje. Epi toudenkou, Blondedy Ferdinand soti aktivite l pou kont li kote ke li jis fè kèk ti chanjman tou piti. E answit, nou ta pral vin jwenn Roody Roodboy li menm ki konfime, ki rale telefòn li, ki chèche tout enfòmasyon kote ke atis la li menm ankò di ke videyo a oubyen mizik la, tout konsèp yo se li menm ki te vin avè yo e l menm bay dat ki avan ke sa Michaelle te bay la donk kiyès nan yo pou nou menm nou kapab kwè nou poko ka konnen nap kite w gade videyo a epi ou menm wap fè analiz pa w pou w konnen èske reyèlman se Michaelle ki nan erè oubyen èske Blondedy vòlè mizik Michaelle pou l soti oubyen pou l fè hit avè l donk se diskisyon sa k genyen sou tout rezo sosyo la se. Blondedy Ferdinand vòlè mizik Michaelle. Nou tout konn kiyès ki Michaelle la. Michaelle se yon jèn atis, yon jèn rapez e l fè mizik avèk Wanito e ta sanble tou se menaj Wanito ke l ye. Ann kite w tande kisa Michaelle te deklare lè ke li menm li vin tande mizik Blondedy Ferdinand an soti ki gen menm konsèp, menm ide, menm bagay avèk sa ke l te ekri a oubyen avèk pwojè ke l te gen avèk Blondedy Ferdinand. Ralph Deuce, ou konnen, Nou t ap pale, li di, ah, ou ta, m ta renmen w fè yon mizik avèk Blondine. Epi m di, really? Li di, wi. Mwen di, oh, ok, m pa gen pwoblèm. Ki pwoblèm mwen genyen? Epi li di, wi, m pral pale l de ou, paske m panse sa t ap tèlman bon, ou konnen li t ap bon pou nou toulède, baga baga. Epi m di, oh, san pwoblèm, paske m toujou, si se pou kolabore, nenpòt moun ki vle kolabore avèk mwen, m ap sou sa. Ou konprann sa m ap di w lan? Ok. And then li di mwen, ok, like, li pral pale avè l. So, then apre sa, li vin rele m, li di m pale a Blondine, wi, Blondine di wi, li ta renmen fè li, she's excited, whatever, whatever. Epi li di, li di, rele l. Epi anvan mwen di rele l, epi li voye nimewo, epi m just di, ok, and then li eseye fè kèlke conference call avèk nou, sa yo pa janm mache. Then li di rele l, so m rele l. Lè m rele li, she was really nice. Li te trè, yo, she was very nice, very sweet. Li pale m de tout bagay, li di mwen, wi, li renmen m kòm yon atis. M ta sipoze fè plis nan HMI lan, paske m ka tèlman this, m ka tèlman that nan HMI lan. Epi m remèsye li, we had a good conversation. Ok. Ok? Then apre sa. Epi kisa ki pase sou mizik lan apre? Ok, sou mizik la apre, mwen li di wi, mwen di Ralph di pou nou fè yon mizik a, li t ap di m ki sijè mizik li vle fè. Li di li te toujou bezwen fè yon mizik tankou Bills, Bills, Bills. Ou konprann? Li te di m, oh, m bezwen fè yon mizik tankou, ou konnen Beyoncé, tankou peye bil mwen, li bezwen fè bagay feminis, tout bagay sa. Mwen di, oh, ok, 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 m ka ekri yon bagay konsa. M di, but, mwen gen yon mizik deja, m te pral fè l avèk yon lòt fi nan HMI lan. Mwen di, m ap fè w tande li. M panse li ta bon nou te ka fè mizik sa tou. Kounye a la, m ap fè w tande li, si w vle fè li, n ap fè li. Si w bezwen fè yon lòt konsèp, w ap fè m konnen lòt konsèp la, epi n ap fè li. Epi li di, ok, san pwoblèm, voye l pou li. So mwen di, ok, m ap voye l pou ou sou WhatsApp. So kounye a la, m ale, m mete tout tèks yo ansanm, mete tèks la ansanm, epi m moutre li ki pati k ap pou li, ki pati k ap pou mwen, epi m voye l pou li. M voye l pou li sou WhatsApp. Fòk nou di piblik lan k ap koute nou an ke Michaelle voye tèks sa yo ban mwen ak tout dat e ke l te voye tèks lan bay Blondedy Ferdinand. Wi, wi. So, ou voye tèks lan ba li, epi, epi M voye tèks lan ba li, epi m voye audio ba li. Kounye a nan mizik lan rele May. So, mizik lan rele May, kounye a la m t ap pale a Wanito. Epi m te di Wanito, a m bezwen fè yon mizik mayen, m kòmanse bati sijè yo, m kòmanse di l jan m bezwen li, epi w konnen jan Wanito ye, m pa konnen kiyès timoun konnen. Kou m fin di li sa, li boom, l al produce mizik lan, l al fè lyrics yo, li fè vokal yo, l voye l pou mwen. Mwen di, yo, sa bon anpil. Mwen di, gèt, sa se sa m te vle. Epi li di, yeah. Mwen di, ok, boom, m pral fè li, m pral fè l avèk tèl an tèl. So, kounye a la, so, sa se Bon, mwen poze yon kesyon, san ke mwen pa entèwonp ou vrèman, Michael. So, mizik lan, jan m konprann li an, se yon mizik ke Wanito, e se Wanito ki vin avèk, ou vin ak konsèp lan, Wanito ekri l, e Wanito pwodui mizik lan, Wanito fè beat lan, tou sa, e se sa, se pwodui sa ke w te voye bay Blondedy. Donk, selon sa nou sot tande la, nou sot tande ke Mika, Michael bay tout esplikasyon, bay tout detay konsènan mizik lan. Kounye a la ki ap fè anpil pale, ki ap fè anpil diskisyon la. E kounye a la nou pral kite w viv yon videyo kote ke Roody Roodboy menm ap vini avèk prèv, ap vini avèk tout bagay pou moutre ke premyèman se Aspen ki fè mizik lan, dezyèmman se Aspen ki pwodui mizik lan epi l te gentan met vwa sou li deja li menm. Bonswa tout moun, pou pale anpil kap fèt depi maten an, m just chwazi fè yon ti videyo rapid vit pou m pwouve nou depi kilè mizik Ou sou may la ekri e fèt nan studio a. E rapidman, map di nou ke se Aspen ki koud beat la, beat sa te fèt 13 oktòb 2019. Mwen met premye scratch vokal la le 14 oktòb 2019. Nou voye l nan yon fowòm ki gen ladan l Blondine manager l avèk yon lòt moun ankò Aspen mwen menm le 15 oktòb 2019 pou yo te kapab konfime ke yo dakò ak mizik lan. Otomatikman ke yo bay depozit lan, Blondine antre li menm li vin met vwa epi mizik fèt. Epi m pral montre nou nan yon ti screenshot rapid vit ki lè madam nan li menm li te voye ide pa l yo bay Blondine ki se an desanm 2019. So, swiv rès videyo a. Premye fwa beat sa fè, li fèt le 13 janvye, fevriye, mas, avril, me, jen, jiyè, out, septanm, oktòb, 13 oktòb 2019. 13 oktòb 2019. A 3 zè 21. Lè sa beat la fèt. Play li mwen. Fò m ouvè pwojè a? Ouvè pwojè a. Oubyen ou vle m play premye beat ki te fèt la? Non, ouvè pwojè a, nenpòt bagay. Sa e sa ki gen vwa m nan? Sa se premye enstrimantal ki te fèt. 57 segonn. Aye dat la 10 13 2019. Ok. So mwen met vwa le 14 oktòb, se sa? Dizyèm mwa se oktòb? 14 oktòb 2019. Ok. Alright. Ok. Aspen fè beat la le 13, le 14 met vwa sou li. Nou kreye gwoup sa ke wap gade la le 15 oktòb. Men ni. 15 oktòb 2019. Men moun ki sou gwoup la. Blondie, Roodboy, Frantz, etc. Ok. So la, bon, lè nou voye l ba manager Blondine, wap tande la tout vwa nou la. Ok. Ki dat nou wè la? 15 oktòb. Kounye an, depi yon moun ka pwouve ke, depi yon moun ka pwouve ke mizik yo a fèt avan dat sa a, m bay legen. Donk, lè nou fin gad videyo sa a, nou kapab remake ke Roody Roodboy di, si gon moun ki kapab bay yon prèv ki date pi avan ke sa li menm li bay yo, konnen mizik lan se pou moun nan li. Men si moun nan pa gen okenn agiman, pa gen okenn prèv, konnen ke moun sa se jis pale l ap pale, men li pa konn kisa l ap di vrèman. Donk se sa ke Roody Roodboy li menm li konfime pou mizik Blondedy an. Ou menm, e ou menm kisa w panse de videyo avèk tout mizik Blondedy an? Èske reyèlman se Michaelle ki gen rezon oubyen èske se Roody Roodboy ki gen rezon? Pa bliye kòmante, bay avi pa w, di kisa w panse de aktyalite sa, de mizik sa anpil moun ap fè pale sou li, gen fanatik Blondedy k ap joure Michaelle, konsa tou gen fanatik Michaelle tou k ap joure Blondedy. Donk kisa w panse ou menm de mizik lan e kisa w panse de tou lè 2 sa w sot tande yo?